Bebe. Cheri, kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou? Mari anfòm wi, sa k pase? W al travay la? Men wi, vwayaj dafè a, jan m te gentan di w la cheri. So m gen yon reyinyon k vrèman enpòtan la. E vre? Ou konnen fò m travay di cheri. Ah wi wi, dès que m fini cheri, ou konnen nèg bizi. Bon, m p ap fè anpil tan nan reyinyon an non. Ah ok. Pa bezwen enkyete w non, mwen kay manman m. Ah ok cheri, écoute manman m, dès que m fini m ap pase pou w cheri, dès que m antre Ayiti. Ebyen ok baby. Men vwazen, men vwazen mezanmi. Men vwazen. Ki la mezanmi? An vwayaj dafè, m te di men mesye, avyon m pran m vin la. M te vin la m pa met may. Se li k rele pa dat l ap bwè sa non. Ou pale ou pa di an ou menm. Depi kilè ou di non menm? Flex la flex. Ok. Wi, wi, la, la, la. Bèl moun wi. Gen lò wi mesye. Sa pase. Mwen santi la frèt. Kòman? Yo, ban m di w men, ban m di w, eh, manman krèy la. Koleksyon m fè wi baz. Eh, yo baz. Manman krèy la ap boule talè tande. Wi manman krèy la. Wi mesye la twò frèt. An pa ka di, m pa ka di, m pa ka di madan, madan Pa fè sa, pa fè sa, Mesye ban manman krèy la. Son bagay konsa mesye. Pa nan ti bagay ki bagay bagay sa. Krèy bò kiyè n ap fè, m bezwen manman krèy la mesye. Mesye nou te la avan bagay la. M ap depase non. Manman krèy la mesye. Men dèyè do la. Madanm mwen mesye kalbisi k touye la mesye. Men dèyè do la frè m. Men manman krèy la. Oh, manman krèy la. Wi. Oh, manman.